Shit, man. A misye depi avan, depi lè m fin fè bagay la, m wè misye mawon vre mesye, misye ale, misye pa vin kote m menm, sa k pase? Misye pa ban m bri, misye pa ban m tchèk. Misye lage m nan lari a, enben misye pè. Se te misye li pa t ap fè l. Nèg la dwe w, nèg la pran kòb ou, nèg la pa, ou pa met tèt nèg la atè menm. Sa misye ap fè menm? Misye pa vini, misye pa fè anyen menm. Pa menm poze m la nan bannann geto a la, m pa anyen, pa gen anyen, si m pa kote m ta fè la menm. Pa gen anyen nan men m la menm. Shit. Mesye, apa depi avan mwen Kiko, Kiko, m pa janm ka wè Kiko. Sa Kiko fè? A misye genlè touye nèg la mesye. Paske m tande misye fè 2 bal men. Epi misye kouri li di mwen ale, epi l gentan kouri jis pran devan m la ale m pa gentan wè misye men. Sa m ap fè la? Jodi a fòk m ta pran lari a pou m wè si m wè misye paske m pa wè kot misye ye. Pou nou te ka brase lari a bon. M pral vire lari a m wè kote m wè misye la pou l ban m kòman bagay yo pase. Èske tiye l tiye nèg la oswa nèg la tiye nèg la ta retire sou li tou. Nèg la ka tire sou li epi nèg la fonn tou wi. Bon m pral pran lari a m wè. Ann li pitit. Cheri, se te yon reyèl plezi pou nou te ansanm. Mèsi, nou pa ansanm ankò. Fè yon lòt nèg peye kay la pou ou. Okey, bye. Kounya sa m pral fè la? Konsa Wendy kite m, annik li lonje, m pa janm wè l, e plan sa l te gen pou mwen, annik li lonje papye ban mwen, li di nou pap ka kontinye ankò. Non non, m pa ka janm fin imajine bagay sa non. E kounya sa m pral fè? Misye pat konn banm ti love la se vre, men l konn banm kòb kay la, kòb komès, kòb bagay pou m achte manje m manje. Men kounya ki moun ki pral ban mwen yo? M pa vle moun vin frape pòt mwen non mwen. Men kounya kay mwen bout. Oh Jezi, m pa konn sa m pral fè. Fò m al pran lari a wi. Pou m wè si m pa jwenn yon lòt moun ki pou banm kòb kay la kounya menm menm sa m pral fè la menm. E sa l fè m? Oh Gason, mwen m pa fout kwè nan moun sa yo ankò mwen menm non. Li ale, l ale, li te vle ale, l ale, m pa ka nan chita nan panse avè l non. Sa e pou 2 jou, pou 3 jou. Si moun nan dwe w li pa vle peye w sipoze fè tèt li yon fra an atandan w jwenn kòb ou. Nèg la pa vle peye w y ap pase w tèt w ap travay yon bòs nèg la pa vle peye w kisa w fè w fè tèt li w fini man. Yo men, sa k regle baz? Sa k gen men? Kisa ou fè la men? Kisa l ye? Eh men. Sa l ye? Sa k gen la men? Kisa l ye? Yo, banm di w yon bagay men. Apa w vire w ale men ou pa janm di m sa k tonbe depi jou a men m ap chache w m pa wè w men. Sa w fè la men? Tèt misye m fè men. Kisa? Tèt misye. Bon m di w ann ale, w pou ta pote si yo te vini yo pran nan lajan sa fò. Nèg la. Shit men, ou pa fè sa men. Li kòb, li kòb mwen men. Monchè baz men, ou pa sipoze fè bagay sa monchè men. Non monchè, nèg ou gen touye nan èske w vin kòb la? I Wendy. Hein? I Wendy. M pa touche nan men Wendy kounya. Kòman w pral touche nan men Wendy? Kòman w pral touche nan men l la? Wendy m ap chèche kounya pou li peye m. Bon ou gentan wè nèg la, nèg la di nou li bay misye kòb la. Ou non tiye nèg la. Nou te sipoze bay nèg la? Sa byen, sa mwen pa gen, mwen pa gen manman, mwen pa gen papa. Ann pale, ann pale de sa men. Manman m mouri, papa m mouri. Ou tiye misye men. Enben, ann pale de sa konsa n ap fè kounya men. N ap fè ti bò lari a men. Si w gentan tiye misye mwen menm, m p ap fè, m p ap pase yon chwa tou. M p ap ret konsa m pa pase tiye non baz. M ap fè yon bagay tou wi. Game nan mele kounya, ou konn sa? Ah! Bagay la santi kounya. W ap fè san mwen, m p ap fè san tou? M ka pa fè san men m ap kidnape kanmenm wi mwen. Kote konnen blag? Sa m jwenn nan lari a? N ap fè yon kou n ap peste la menm. Ou konnen w ap di m nan e pa yo nan mwen la. W ap fè tenten, w ap fè tenten, w ap fè sesi sela. Jan m wè w vire la papa. M pa konprann menm. Ah ok. Men la, men la, vire konsa papa, m pa konn bagay yo non men. La, sa la manman w papa w li, ou p ap vire la, pa met pridan. E, se misye n ap fè la. An se pou n ap poste nou yon kote ki klète pou nou sa k ap fè pou n fè l men. Yo, ou konnen depi w ap pran lari a, ou konnen zam ou pa ka pote nenpòt fason, ou konn sa. Pa gen pwoblèm. Pa ale mache? Kote w ale mache? Ey, ale. Mache. Pa, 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 pa. Mache. Oh. Gade yon blag. Pale? E kote w pran la wi? Kote w ye la? Di pòt la vini, mache. Alo. Sa w ap kouri konsa? De ti mesye nou kontre lòt bò a la wi. Ki de ti mesye? Pase bò isi. Kòman de ti mesye a? De ti mesye nou kontre lòt bò a la, m ansanm avèk yon zanmi m, yo kidnape zanmi m nan. Mwen, yo pase men yo pou yo pran mwen, m kouri. Kote ou jwenn ti mesye sa yo? Mwen m pa konnen, m wè yo gen zam nan men yo, yo gen kòd pou yo lanse moun, mwen m pa konnen. Oh, kòman zam sa? Wa konnen zòd sa mwen kòmande l? Bon, e nan Kolmad nou ta prale, nou ta pral achte. Ou genlè pa konn sa w ap di a. Ou fou oubyen? Oh, bon m ap pale byen m fou. Di m sa k pase a, sa k pase? Ay m toujou nan zòn sa vre? Mwen m pa ka di w kòman bagay sa fè fèt paske pandan n ap. Moun yo pran avè w li te ye? Wi, yon zanmi. Ki kote w wè yo fè? Ah, m wè yo fè konsa, m pa menm fin gade nan ki wout yo fann paske m tou kouri. Pete, pete dlo. Sa w ap fè tenten, fè sesi, fè sela. Chita la. Rele mari, rele, li rele mari vin chache li. Fè tenten an la. Kote mare manzè men, nou genlè konnen nou genlè pa kite manzè lib la baz. Kite, manman mari m pa t di w sa? M te di w sa deja, m te di w konsa m ap pran. Ou pran ni, mari w dwe nou, mari w kenbe kòb nou. Fè radòt men. Sesi, sela, bò isit. Yo. M konprann ou tande. Ah! Mari li la. Kite yo k ap wè l. Kite fè rèd. Kite fè rèd, yo k ap wè l. Mari w la. Pou mari w vin chèche w. Frekan n ap travay pou li. Li pa vle peye nou. Kòb mwen nan men li. E li m t ap fè avè l, e pa bò sa m t ap pran nou. M nève kounya mwen, m nève. M nève. Mwen kite tenten an la. San manje, san bwè. Rele mari w, m pa bezwen konn sa w pral di. Sa w wè kounya? Ou wè kote w ye? W ap respekte moun. Wè m ap pale avè w, fè stil, bagay. Sa w wè kounya? Respekte moun. Respekte w, sa w ye? Fò w respekte moun. Ou wè kote w ye? Menm si m pa t, si m pa t, si m pa t yon bagay, ou pa ta la. Sa w wè kounya? Sa w wè kounya? Sa n ap fè ak manzè? Poste la. Kòb la. Sa w ap fè avè l? E kòb mwen m bezwen mwen menm. Kòb pa m nan m bezwen mwen menm. Tande m. Sa w wè kounya? E mete tèt ou gade m. Pran nimewo mari a. Bay nimewo. Ou pa konnen? Enben ou pa konnen. Nimewo an di a ban mwen. M pa konnen. Enben pa konnen. Depi nou pa konnen n ap ret la nèt. Fòk ou avè nou. Kite tenten an la non. Ou gen lenpresyon w ap ret veye li la. Fòk ou kite tenten an la, w ap ret veye li. Li pa ka ale non, li pa ka lage tèt li jan l ye a. N ap vini. Kisa mesye sa yo fè m la? Akoz Wendy yo fè m sa? Ebyen se madanm Wendy a ki fè tout bagay sa yo. Wendy, Wendy! Sa gen la, bagay la? Ou pa konnen ti mesye nou te kontre tou dènyèman yo? Ap di konsa, kot bagay la? Wi, ti mesye yo nou. Dat nan achte bagay sa? Ou pa konn anyen, Wendy. Nou kontre a ti mesye yo ankò, yo pran Daylove, wi. Ki ti mesye sa? De ti mesye lè nou te kontre avè yo o telefòn nan. Menm mesye sa yo ankò? Shit man. Wi, lè yo pase men, gen youn, ki pase men pou l pran m. Ah, m kouri. Men epi tou, m al kwaze a yon lòt patnè ankò pandan m ap kouri a ki rele m. Ann ale, ann ale menn, ann al montre m ki bò, ann ale, M pa pral ankò, m pa gen chans. Ann ale, ann al montre m ki bò. Non, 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 non. M ap vin. Wi, ou mèt ale, mwen m pral kouche. Oh! Sa gen la? Dat m ap chèche w la menn. M ap kouri pou sa w. Yow! Bon, isi a gon derespektan k fèt yè a. Ki derespektan l ye la? Oh, m kwaze yon ti demwazèl, m pa konn ti demwazèl la, yon ti dam, ti dam myès. Pandan mwen t ap kouri fè nan lig sa, pandan m kwaze ak manzè, manzè di, m jwenn ak de mesye ki kidnape yon ti dam nan zòn nan la. Se mesye m dèyè yo a non. Ki mesye sa yo? Paske ou konn mesye yo byen. Gen plizyè mesye m dèyè yo pou m. Chonje m te di w baz sa fò w montre m li menm. Anben fò n jere sa wi. Kilè w ap montre m baz sa menm? M pa t ka kenbe tifi a kite m li menm. Non, non, m pa ka kenbe l, kòman m fè kenbe l? N ap kwaze. Ban m di w bagay. Sa n ap fè menm? N ap gen pou n ap chèche gen kontwòl zòn nan. Anben sa pou n fè wi menm. Ya men, ann lage menm. Depi lè ou pa wè bòs la menm. Ki bòs sa? M pa konn a bòs m ap pale w. Hey! Nèg kriminèl la, jodi a m vin nan pye w. On derespektan fèt. M ap mache kareman nèg yo, nèg yo krabinen m. Jodi a m vin wè si mwen menm m pa ka krabinen yo. M fè on bagay kareman bagay la pa mache. Jodi a m vin la pou m pran nouvèl nèg yo. M tande kote sa pase bagay mwen m pote lakay mwen, mwen m konn se van brize. Gade jodi a la pou banm jistis mwen. Tande bat mwen jodi a la pou m pran yo. Vin dèyè jistis mwen. Kiko, Kiko, Kiko! Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Sa w gen la? Hein? On moun ki vini la, on kouto ki gen pou ban mwen. On zonbi. Zonbi? Misye voye vin touye m monchè. Ah, mesye! Frè kò monchè. Ah, misye atake nou pou bon.